Bonswa tout moun e bonjou tout moun. E bonswa lemond. Frè Fresh antre lakay ou pou yon lòt videyo. Pa bliye, avan m ale pi lwen mwen di, lè mwen ap pale de Ayiti, sa pa vle di Frè Fresh fè politik. M gen dwa wè yon bagay e mwen tande yon bagay ki pa fè m plezi, se nòmal m gen yon kote pou m esprime m, ki se yon platfòm m sipoze esprime m sou li. M pa fòse w. Si w tande l, li pa fè w plezi, pou pa kite yon kòmantè pou fè m konnen sa k pa fè w plezi a. E m pa di w tou pou w tande l. Paske sa ki fè w mal, ou kenbe l prive sèke l pa fè w mal. Paske yo di moun ki di men koulèv la se li k tiye l. Men gen yon lòt pwovèb ki di ou menm ki sitire yon kriminèl lakay ou oubyen yon volè, se ke ou plis kriminèl ke moun sa a. Ebyen, n ap chwazi youn. Jodi an mwen vin pale de peyi Dayiti ki se premye pèp nwa ki te pran lendepandans nan yon mond. Nou menm, antanke premye pèp nwa ki pran yon endepandans, nou vin chwazi mete tèt nou antanke yon premye pèp nwa tou ki gen plis kritik pou moman n ap fonksyone la. Rezon nou gen plis kritik, se paske endepandans nou te pran ni avèk 2 gran peyi ki nan mond lan, ki se Etazini ak Lafrans. Lè w konekte avèk 2 gwo peyi sa yo, fò w respekte kèlkeswa sa w fè devan pèp la, devan lasosyete, peyi sa yo konnen l. Sa vin dekouvri nou menm k ap fonksyone antanke Ayisyen. Lè 2 gwo peyi sa yo ap gade kijan n ap viv, epi nan eta n ap fonksyone, sa vin fè nou vin parèt lèd anpil. N ap pran yon ka, yon ti peyi tankou Dayiti, ki gen yon fondasyon ke yo ka rele l prezidan, senatè, majistra, depite, kazèk, etsetera. Jan de moun sa yo se moun ki te kapab anplwaye moun ki pou ta bay moun travay nan seksyon kote y ap fonksyone. Nan zòn kote yo ye, men moun sa yo, ki sa yo chwazi fè? Yo ankadre yon pakèt kriminèl ki pou bay pèp la presyon. Lè pèp la wè sa ki fè yo mal, lè pèp la ap soufri sa k ap fè l mal, lè pèp la ap dekouvri sa ki pa bon, yo pa ka fè anyen. Paske jan de moun sa yo k ap dirije peyi a, ki pou ta bay moun yo djòb, yo chwazi, yo pa anplwaye moun ki kapab. Yo anplwaye bandi, kriminèl mete bò kote yo, jis si nèg la majistra, li mete yon kriminèl bò kote l pou yo ka pa revoke l, dèske si yo revoke l, yo konnen kisa kò bandi sa ka fè. Yon nèg ki ta depite oubyen tou li ta senatè, oubyen tou li ta yon minis, nèg sa yo ta chwazi bay moun ki pou ta anplwaye moun ki pou ba yo konsèy, moun ki konnen, ki al lekòl pou sa, ki pou ta ba yo konsèy, ki pou yo ta aprann yon seri de bagay k ap pase, ki pou ta ba yo enfòmasyon kijan pou yo jere yon peyi, moun sa yo, yo anplwaye kriminèl, bandi mete bò kote yo pou yo pa janm revoke yo, paske yo konnen depi w revoke yo, men sa kriminèl yo pral fè. Lè yo pran yon ka antanke polis nasyonal, ki se yon kò yo toujou di, depi w pale de lapolis, yo pale de pwoteje e sèvi. Kèlkeswa lemond antye. Ayiti, tout sa l fè diferan. Yo pale de BIM nan peyi Dayiti, ki se yon brigad dentèvansyon motorize. Kote, kisa brigad sa yo, ki entèvansyon yo fè nan tout krim sa yo k ap pase nan peyi Dayiti? Yo pale de SWAT, kote yo? Yo pale de CIMO, kote yo? Kisa yo itil nan peyi Dayiti pandan tout krim sa yo ap fèt nan peyi a? Gen anpil nan yo ki te ka fè. Men yo pè paske kriminèl yo plis gen sekirite, gwo palto bò kote yo ke lapolis yo. W al pran yon egzanp, ou tande de G9, E menm kote w tande de G9, ou tande de 509. Eske sa yo se pou pèp la yo la pou yo fè pèp la soufri? Eske pèp la jan l te pran endepandans lan Se yo menm ti malere sa yo ki te pran endep ki te nan k ap viv nan peyi ki gen endepandans lan. Eske nou menm se lòt nasyon ki anplwaye jan de diktatè sa yo pou manje pèp ayisyen? Egzanp, yon manifestasyon ap fèt Nan yon jou ki se Batay de Vètyè a. Pa bliye m di nou, mwen renmen swe. Se sa k fè m toujou, lè m ap fè videyo, m gen ti mouchwa m. Ki sa k pase lè w pale de Polis Nasyonal Dayiti, sa yo rele PNH? Nèg yo chwazi di yo se 509 e yo se polis. Nèg yo chwazi boule 8 machin leta. Eske nèg sa yo se polis? Kesyon m genyen nan mitan videyo sa a, Ki diferans ki genyen avèk G9 avèk 509? Lè yo di G9, yo pale egzatteman yo di se yon kò bandi ke gouvènman anplwaye. Lè nèg sa yo fè yon seri de krim, yo fikse egzatteman pou medya fè pwopagann nan tout peyi, nan tout lemond antye ap poste videyo nan dènyè bwa ke sela vle di G9 fè yon dezòd sesi se lòt bò. Men pran le ka 509 sa yo, nèg sa yo k ap kreye dezòd depi yo pran lari sa yo, se kiyès ki anplwaye yo? Leta rete djòl fèmen. Medya rete djòl fèmen. Sa vle di medya a gen yon konplis. Sa vle di moun sa yo se moun opozan kontre gouvènman an. Gon pakèt nèg ki fè pati medya a. Lè nèg sa yo fè dezòd, yo pa pale de yo. Pou yo pa di nèg sa yo fè anyen ki mal. Eske sa se yon peyi ki gen yon gouvènman k ap fonksyone ladan l? Eske sa se yon peyi gen yon leta k ap dirije l? Bandi gen plis valè nan yon peyi. Ou pran egzanp, yon peyi kote medya flate plis kriminèl ke yon jenès ki gen avni, ki ta prepare vi l pou demen pou peyi a. Chache kote jenès la ap kreye yon aktivite ki pou fè kè lemond kontan, pou ta fè entèvansyon ki ou dekouvri yon bagay. Non. Men, anpil nan medya yo ap chache kote kriminèl yo ap fè krim, kote vòlè yo ap fè krim, kote kidnapè yo ap fè krim, pou yo chwazi pale avè yo nan telefòn, pou yo chwazi rele yo nan telefòn ap di yo men ki rezon krim nan fèt, pou yo chwazi ap mande yo enfòmasyon, sa vle di pou yo fè ke sanblan se gouvènman ki koz. Men sa k fè kounye a nou pa pale de sa k pase dènyeman la. Nèg yo pran lari antanke polisye, yo ba yo non polisye pou pran lari pou ap boule machin. Leta ankò ap boule machin pou di m se yon polisye. Èske sa se vre oubyen non? Oubyen m mal konprann? Ki peyi ki fonksyone tankou jan m wè peyi Dayiti ap fonksyone la? Yon nèg gen yon biznis li haye yon moun. Swadizan l te haye l, se l son bèl timoun pou l ba l fanm. Swadizan timoun nan fè chanje ide l oubyen tou yon bagay pase wrong. Nan katye kote kriminèl la rete a gon pakèt moun ki kanpe opozan pou kriminèl sa pa jwenn jistis. Dèske l konn ba yo ti manje. Men kilè nou menm n ap viv nan yon peyi ki gen yon devlopman? Kilè n ap sispann pran de ti galon pou n al kanpe anba tiyo, pou n antre nan douch pou nou vide sou tèt nou pou nou benyen? Kilè chak kay ap gen yon kontè ladan l pou ap peye limyè chak mwa? Kilè wout lakay ou ap gen tòl ladan l pou ap peye tòl chak mwa? Kilè w ap wè kouran lakay ou pa janm etenn si pa gen yon siklòn? Kilè w ap antre nan chak zòn w ap jwenn yon bèl makèt pou achte sa w vle? Kilè w p ap wè mouch, yon seri de gwo pil fatra tankou montèn nan dènye katye kote w pase? Men kilè n ap gen yon peyi nan mwa desanm pou n ap wè tout kay moun yo ap chante Nowèl? Nou chwazi mete tristès nan tèt nou tout lasent jounen. Èske se sa nou chwazi pou jiskaske Jezi vini? Nou pa sonje? Si nou gade byen kijan peyi Dayiti te bati, nou rebati l kote ki te gen wout tren, kounye a gen kay a anfème. Nou gen pou nou pase mizè. Paske gouvènman nou an nou di nou pa renmen, nou bezwen voye gouvènman an ale. Pa bliye depi kilè n ap voye gouvènman ale nan peyi Dayiti. Nou menm ki la a k ap fè manifestasyon jodi a pou voye gouvènman ale, nou grandi, nou jwenn sa wè n ap fè a la. Nou pa janm wè sa l pote pou nou. Nan laj nou gen la a depi Jean Claude Duvalier fin ale, nou gen 30 an. Pase tout moun ki koz yon pakèt krim nan peyi Dayiti, laj yo gen kounye a la a se 30 an, 15 an, 10 an. M panse nou grandi, nou jwenn peyi Dayiti ap rele aba. Nou ta sipoze parèt tankou yon limyè pou nou sispann rele aba. Pou nou fè manifestasyon pou nou mande sekirite legal. Pou nou mande magazen leta yo pou yo reouvri. Pou nou sispann al achte bagay nan kòb ameriken nan yon peyi ki pa gen travay. Pou nou mande pou yo ba nou wout pou kamyon yo ka chache manje nan dènyè bwa mete nan makèt yo pou nou ka manje. Nan gran peyi, ou mèt tande gen tout pwoblèm. Depi kamyon pa vwayaje, tout peyi bloke. Paske se kamyon ki bote manje delivre nan tout kwen nan lemond antye. Kilè pou nou mande wout pou kamyon yo ka vwayaje nan dènyè kwen nan peyi a kote pou lòt ti machann k ap travay tè yo ka ba nou bon manje andeyò, ka vin pote ba nou nan fri kote n ap goumen nan kapital la. Si nou chwazi viv nan lamizè, se toujou rele aba prezidan. Si nou chwazi rete nan mizè, se toujou leve chak jou fè manifestasyon, kraze sa nou te gentan genyen deja. Nou fè 30 an apre Jean Claude Duvalier ale. Si l pa plis, peyi Dayiti pa janm gen yon biznis ki rekonstwi. Se tout bagay malerèz yo ka achte nan kòb ayisyen yo, se yo menm boujwazi a chwazi ba yo kraze, epi peyi ap vire tout bagay an ameriken nan sektè boujwazi a. Elas malere ki pap ka jwenn kòb ameriken pou l achte yon tèt chou. Paske peyi Dayiti, tout sa w pral jwenn nan gran makèt yo yo pral ye. Swiv ki kote sa ap mennen nou, kraze brize sa. W ap bezwen ti mamit diri nan gran makèt boujwazi a nou pral dèyè l ak kòb ameriken. Menm lè w ta fè diri nan peyi w Latibonit, kòm se yon peyi, yon zòn yo di ki fè diri, m pa konn si moun sa yo toujou travay pou yo fè diri, sektè boujwa ap pran l depi nan jaden an nan men w. Ou menm ou pral bezwen achte l ak kòb ameriken anndan makèt li. Paske mezi se sa ti malere yo ka vann nan lari a, y ap kraze yo tout. Ou p ap ka jwenn li. Maybe ou ka jwenn yon ti ba savon. Men, m di maybe. Sa vle di, petèt, ou ka jwenn yon ti, kèk ti machann k ap vann kèk ti bagay an kachèt nan lari. Men depi se bagay ki plis enpòtan ou pral bezwen. Ou pral achte l ak kòb ameriken anndan makèt boujwazi a. Pa bliye, peyi Dayiti, pifò bagay kòmanse an ameriken, wa wè kot politik sa ap mennen nou. Politik kraze bagay malerèz la, l ap mennen nou peyi a ap viv, ap vire an ameriken nan men nou, san nou pa nan travay. Lè sa nou pral plis kriminèl. Kote ou pral di, oh yon kriminèl sipoze gen, kriminèl la sipoze manje tou. Yon kriminèl sipoze manje, ou pral travay. Ou son moun pou kidnape, pou ka manje. Anpil medyokrite aplodi avè l. Anpil tèt van aplodi avèk yon seri de kriminèl lè y ap pale yo di yo bezwen manje. Kriminèl la chwazi pran telefòn li pou l ap pale a yon jounalis, l ap di w li kidnape entèl paske li te pral poze kandida. Men, Leta pa ka konnen, moun sa a pa sipoze nan telefòn pou l nan lari ap pale antanke bandi. Paske yo anplwaye bandi, yo pa anplwaye etidyan. Nèg la pase tout tan l ap etidye pou l te ka jwenn yon djòb, bandi jwenn djòb anvan yo. Men, mezanmi, men kilè n ap gen yon limyè devan je lemond? Kilè n ap trase yon egzanp apre endepandans? Se sèl mwayen istori nou rete kòm endepandans, se endepandans. Apre sa, tout sa nou fè devan je lemond, se sa ki pa bon. Nou pa ka oblije ap fonksyone nan yon peyi ki pran endepandans li konsa. Nou pa ka ap chwazi pou n ap viv nan yon peyi pou n ap tann ti ze, ti salami k ap soti nan lòt peyi pou nou fonksyone. Nou vann se mezi, se magazen leta nou gen nan peyi a nou vann yo. Brasserie La Couronne, byè, alimèt, sik, farin, nou vann tout. Epi kounye a nou rete chita devan lakay nou n ap baye hoham, n ap tann blan ameriken an voye sinistre voye ba nou. Men, elas, apre godo godo te fin pase, m panse t ap gen yon chanjman. Men m wè nou vin pi mal. Pa eseye fè politik sou sa m di an. Si yo gon lòt bagay ankò yo bezyen eseye, si se sa l te ye, y ap fè nou l ankò. Paske yo pa renmen nou. Yo renmen peyi a yo bezwen pran l. E y ap pran l. Si m ka wè polis nasyonal pran lari pou l ap boule machin leta. Nan nou fini. Nou fini. An m fè yon ti kanpe la. M sere rès la.